mesye. La men wè manzè wi menn. Se. Kèt men. Vrèman t ap renmen gen fanm sa wi. Chips. Oh! Bèl timoun. Psst. Kèt. Ou menm ankò? Vrèman. Bonjou. Bonjou. Sa k ap fèt? Mwen anfòm, e ou menm? M trè byen, gras a Dye. Sa lontan m pa janm kwaze w cheri. M pap ba w manti menn. E bèl w ap bèl ui menn. Ou pap manyen m? M renmen w cheri, tande. Tande, m renmen w bebe. Pa fè m soufri menn. Men poukisa w renmen m konsa? Lanmou k pèmèt sa cheri. Pèmèt mwen di w yon bagay jodi a. Men kisa w fè pou mwen menm, pou a chak fwa m ap pase pou toujou wè m. Chak kote m ye ou toujou wè m, nenpòt kote m ye ou toujou wè m. Sa se youn nan bagay ou pap janm ka konprann cheri. Ou wè lanmou? Lanmou se youn nan bagay ki ka repouse w rankontre ak yon moun san w pa t atann. M di w sa deja, ke mwen gen mennaj, m pap ka fè anyen pou ou, m pap ka avè w. Dayè m di w deja, ou pa nan sans mwen. Tande cheri, m pa renmen mennaj la, e ou m renmen. M ka konprann sa. Vrèman, m vrèman enterese avè w men malgre w ap imilye m men m renmen w cheri. Sa k pwouve w ke m pa nan sans ou? Sa k pwouve m ke w pa nan sans mwen? Deja, e fason w abiye, fason w pale, konpòtman w. Avanyè, m wè w, ou kontre m, ou ansanm avèk yon moto. M pa konnen kote w jwenn moto a, si se vòlè ou vòlè l. Eskize m si m di w sa paske m pa konnen w. M pa konn ki jan de moun ou ye. M pa konnen si se vòlè ou vòlè l. M pa konnen si se prete ou prete jis pou fè sanblan ke pou m ka, pou ka konvenk mwen pou m ansanm avè w. Sa pa ka fè m ansanm avè w. Ok, sa pa ka fè m ansanm avè w. Moto a e moto m li ye cheri. Kisa k pwouve m ke l se pou ou? Tankou la, tande, m pa lwen lakay mwen la. Se yon ti poz m vin pran la, paske m konnen w ap pase nan zòn nan kanmenm pou w al travay. Kijan w fè konnen m ap pase nan zòn nan? Se vre m ap pase yon kote pou m al travay, m pa ka pase yon kote chak jou. Men poukisa chak kote m ap pase, chak kote m ye ou toujou la? M pa dòmi menm cheri. Men jodi a m wè w ansanm avèk telefòn nan, ou pa, ou pa. Bebe, ban m di w, fò w pa imilye twòp. Ou tande? Mwen pa bebe. Fò w pa gade moun sou aparans menm. Mwen pa bebe w, mwen se Kaïcha, ok? Kaïcha. Yon pwochèn fwa lè ou wè m, ou ka rele m Kaïcha. Dakò, non pa m se Kaïcha. Mwen, mwen se Vag cheri. Men se pa konesans m t ap fè avè w. Poukisa e kounye a plizyè fwa ankò men kounye a ou ban ou chwazi di m sa. Ebyen jodi ou chwazi ou kanpe pale avè m. A chak fwa m ap pase mesye a, ou konnen, oh mon Dieu. Se jodi ou chwazi pale avè m. Pandan m pral travay la ou pral fè m pase yon move jounen. M p ap travay, m p ap travay byen. Paske ou fè tèt mwen fè m mal. M santi ke w ap pase yon pi bon jounen jodi a. M swete sa menm. Donk, m santi m fatige. M ale, paske lè m rive pou m al. M ale, wi m ale. Babay. Ok. Ti manzè menm vrèman ap panike m menm. Tout sa m di manzè menm, manzè pa ka konprann mwen non menm. Tankou sa manzè byen lwen la prale wi menm. M santi m ta pati dèyè manzè ankò wi menm. Oh menm. Sa bon mafya. Gen menm. Sa gen menm. Sa gen jwe a. Pa anvi pran akolòt non apa. Poukisa? Yo ya frè. A vle di ou ba yon bon chanpyon wi menm. Mafya. Sa k pase menm? Ou wè ti pitit la m t ap pale la menm. Apa zòt fèk pase la menm. Mafya. M vrèman renmen fanm nan menm. M pa konn ki mwayen m ka itilize pou m gen fanm nan non menm. Fanm nan vrèman ap imilye m wi menm. Ou pa pale a K-Black menn, ou kite K-Black menn. Ou pa pale K-Black pou K-Black mete a fanm nan atè ba ou menn. On ti kal sa fè ye pou mwen menn. Manzè ap di m konsa wi, ou te kwè m te wè w ak moto, kot moto w la genlè vòlè w te vòlè l bagay, A monchè, manzè afekte moun monchè, li afekte moun monchè, gade w pou vòlè menn. A vle di ke pou stil ou menn. Yo, manzè di l wi. Sa fò jwe stil ou menn. Pantalon jan, pantalon ye a menn. Bon jan, ou konnen nan baz la mesye. Ta eseye eksplike sa men, di pa vanjè menn, bon jan pou ye menn. Paske, wè medam yo man, medam yo depi w fre patnè pa m, m kapab di w yo gade moun sou aparans. Yeah. E moun nan ka gade w ka yon zo mak tenis. Èske mwen te renmen la men, èske yon moun ka di m konsa mwen menm, tout vòlè? Non, moun nan pa ka di m sa. Paske moun nan pa. Paske bon jan pou ye se jèn gason ye man. Bon jan pou ye. Vrèman renmen ti pitit la wi men. Vrèman renmen manzè. E sèlman fè m wè manzè bon manzè nan de pla mon plat. On fwa. On fwa. Chap, rapid. Ebyen mesye banm di nou. Jan lè ap fè defo la nou pap rete. Ap lage. On fwa. Ebyen mwen, m ta mwen fè isi men. Si m ta fè isi, m pa konn si m te ka kontre a manzè pou ou menm. M ta. Non, e bò isi m ap fè. Manzè ap travay menm pita n ap poste nan baz la menm. Manzè ap pase devan baz la kanmenm. M pral retounen, m ap rele w, m ap rele w pli ta. N ap pale, tande man. Anben, pa gen danje. N ap pale. Fè sa yon fwa menm. Pa gen le chwa menm. Ya, kèt mesye, nèg yo jan m wè a la, nèg yo vle m gen fanm nan vre. Tout nèg vle ede nou. A manzè ap fè fòkè bagay, m ap gen manzè. Ale, ale. Nèg yo ap jere manzè kanmenm. Bonjou, mesye. Kòman w ye? Mwen trè byen, gras a Dye, pou ou? Mwen anfòm. Ok. Kote w prale m wè w kòmsi m wè w anpil. Ah, m pral achte yon bagay pi devan la. Ok. Waw! Ou bèl anpil cheri. Mèsi. E premye fwa m tande yon gason ap di m bèl anpil. Ou di se pa twonpe w ap twonpe m? Non, franchman cheri, franchman, wè, kòm pou la premyè fwa m wè w souri, m p ap ba w manti mwen bèl anpil. E vre? Ok, m byen kontan. Aprè sa, di m kòman sa ye. Trè byen, gras a Dye, pou ou? Mwen anfòm. Ki kote w ye m pa wè w? Mwen rete pi devan an la wi, men m pral nan Kòlmak la, m pral achte yon bagay la. Oh, cheri, kòman m ka fè m ta konn nimewo telefòn ou? Non cheri, m p ap ka ba w nimewo telefòn mwen non, paske m gen mari, mari m jalou. Yon mari jalou? Kòman? Kòman sa? M ka eseye konprann. Men sa p ap yon pwoblèm si w ta ban m nimewo telefòn ou. Non cheri, m p ap ka ba w nimewo telefòn mwen. Paske avèk telefòn mwen, mwen te ka fè yon ap poze kòb. Non, yon lòt fwa. Si l posib, yon lòt fwa, men pou le moman non. Sa fè m mal. Non. Ebyen m ale, m p ap ka rete non. Yon lòt fwa ankò. Ou raple m. Wi, men ou konnen e achte m pral achte. Bonjou, bebe. Bonjou, kòman w ye? Kòman w ye, mon amour? Mwen anfòm, gras a Dye. Anfòm, cheri? Anfòm, sa regle. M la anfòm tou, cheri. Ah, nou pa janm wè depi nou te fin rankontre nan chòp la, non? Oh, se pa fòt mwen, se pa fòt mwen. Sa k pase? Konnen, aktivite, travay, sa w fè? Anyen, m la m poze. Bon, pafwa m ap eseye rele w, m pa konn sa k pase, telefòn ou m pa konn sa l genyen. Telefòn mwen gen pwoblèm. Ok, telefòn mwen gen pwoblèm. Se sa k fè ou pa tande. M panse se mari w k ap jwe avè w. Non. Ka kraze telefòn ou konnen gason. Li pa moun pou sa. Lè l gen bèl bebe nan men l konsa. Ou konnen fò l fè, ou konnen pa gen myèl ki pa santi pou siwo yo. Apre sa, m pa bezwen mande w, e madanm ou kòman l ye? Bon, ou konnen. Sa k ap fè deboutan? Men bon m di w, e ou toujou nan chòp la toujou? Wi, m toujou ap vann a madanm nan. Ok. Bon, fò nou fè yon pase kanmenm wi, paske nou pa wè. Bon, nou kraze biznis lan, nou pa janm pase medam. Nou pa kraze, se vre ou konnen nou gon bagay pou nou bay, pou nou pote pou dam nan, se vre, men kanmenm n ap fè sa. Donk m ta renmen lè n fè sa tou, epi pou m ka jwenn ou la. Ok, monchè, ok. Ok. Pa anfòm. Bon, vrèman vre, m bliye mande w kote zanmi w nan, kote l vrèman? Li pa pi mal, gras a Dye. Li pa anfòm. Li avèk fyèv. Se pou sa nou pa ansanm jodi a. M panse lè nou pral nan chòp la, m panse l ap la kanmenm. Nan kraze biznis lan, medam. Donk m kontan wè w. Bon, ni mwen tou, cheri. M pa t panse si m t ap wè w la paske e sòti m ap sòti. Donk mwen, m pa vle fè anpil pale avè w tou. Pa janm konnen, byen petèt madanm ou vin nan zòn nan tou. Non, ou konnen. Ankò paske mwen menm se yon moun, m pa renmen kraze fwaye moun e m pa renmen pwoblèm ladan l. Paske paske m pa renmen fi blan. Ok, se pou sa ki fè, donk, m kontan wè w jodi a. M pa konnen, n ap rankontre, n ap rankontre nan shop la. Ok, bèbè, kòm m gen yon nimewo, m ap rele w. Tony, sa se ti dam nan ou te di k zanmi w non? Tony, m pa ba w aksè pou pale. Fò m pale avè w, cheri. Cheri, m pa ba w aksè pou pale, se zanmi w ou te di m li ye. Ok, ok, bon. Ok, si m ap pale avè w, moun, ok? W ap ban m ti pèmi pou m di l eskize m? Non. Waw. Bebe. N ap pale, cheri. Tony, fèmen bouch. Plizyè fwa m ap pale ansanm avèk mesye sa, madanm li vin parèt. E kòmsi m te konnen fi a t ap vini wi. Apèn m di mesye a m pa vle pou madanm li parèt la, kòmsi fi sa toujou ap siveye, li toujou ap siveye Tony. Li mèt fè sa l vle. Fò m fè Tony peye kòb la kanmenm. M p ap kite sa pase konsa paske li te gentan di l ap peye l, bay machin fò l peye l paske m p ap pèdi tan m pou granmèsi. Linda te di m sa. Byenke Linda pa la se vre men kanmenm madanm li te mèt te sote, li te mèt te ponpe kòb sa fò l peye l kanmenm.